Ye. Ou tou pa ka itil anyen. Menm si ou te vin jwenn yon gason anndan kay la. Okontrè, fò ta di l mèsi. Pou jwenn pwòp frè m anndan an, pou w di konsa ou t ap touye l, si w te ba l yon kout baton ou touye l. Kounye a, sa w ta pral fè ansanm avèk mwen? Ou ta pral di m se pa fòt ou? Bon cheri, te kwè m di w konsa m pa t konn si e te fo l te ye. Epi tou, m pa t jan, m pa ka gen kay mwen pou m vini m wè yon nèg ladan l pou m pa fache cheri. Menm ou menm. M konnen wa wè m pa ka ba w sèvis, m konnen wa gen yon lòt moun ki pou ba w sèvis, m konn nou menm fanm kiyès nou ye. Se mwen, se ou menm tou. Pa fout ranse avè m. Kòman w konn se mwen, se ou menm. Kòman sa m pa ranse avè w la? Diego, sou kiyès w ap moute konsa menm salye w ap salye m nan? Sou kiyès m ap moute konsa? Kam, Kam, Kam gon pawòl pou m di w tande. Kam, Kam gon pa, Kam? Kot bank sa ye la? Kot bank, w ap konn kot bank la ye. Gen di esplikasyon, w al mande si pitit la e pitit pa m. Te kwè m di w konsa pitit la pa pitit pa m. S on kout pitit Gèdi ban m. Men, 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 men wa si yo de ou menm. Te kwè m di w pa gen ni dwa pou w al mande Gèdi, èske pitit la se pitit pa l. Te kwè m di w se mwen menm k ap chache aranje sa. Bagay sa pa okouran de ou menm tande. Sa, sa, depi kilè w te rekonèt Gèdi konsa? Bagay sa e mwen k do, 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 do aranje l tande. Apre jodi pa fè m bagay sa ankò. Wa si malèlve anpil wi. Fin pale? Banm poze w yon kesyon Diego, ou pa gen ni dwa pou ap vin moute sou mwen konsa. Pa itil. Ki frekan kou frekan, aprè tout pwoblèm map pase anndan kay la, tout chay ki sou tèt mwen, kounya m pe ou pèmèt derespektan m tande w gen pitit nan lari, hein, ou gen pitit nan lari m pat menm konnen, m pat menm okouran. Kounya w di m konsa m pa gen ni dwa m di w ap bat mwen pou Gèdi w la, m ka pran tout ti pakèt ou m fout ou deyò m fè w al jwenn Gèdi w la. M pa lo, m pa pa lo. Cheri te kwè m di w pitit la pa pitit pa m. Silans! Kòman pitit pa pitit ou an? Mwen menm Gèdi pale ansanm avèk mwen l di wi pitit la se pou w l ye. Kounya w ap vin di m konsa w pitit pa pitit ou. Cheri e bat l ap bat pou l kraze relasyon nou, ou pa wè bat l ap bat pou l kraze relasyon nou. Manti! Ou kwè m pou egare kounya? Ou kwè m po tèt atè? Ou wè m sanble yon moun ki pa t pase souvan lekòl? Hein? Chache paran yo pou bay pawòl sa. Tout sa m di w pa kwè de mwen menm. M te m ta tout pwoblèm mwen nan dèyè m deja. Ou anndan kay la, pa ka itil yon mèd. Epi kounya pou m tande w gen pitit deyò? Franchman, m regrèt m te marye ansanm avè w. Kòman sa cheri? Kòman w regrèt ou te marye avè m nan? An! Anplis, ou pa ka kanpe. Dezyèmman, kounye a w gen pitit nan lari. Twazyèmman, kounye a w vin moute sou mwen pou fanm ou an, pa vre? Kisa Diego? An, se sa k fè lè m te kontre ansanm avèk li, li te di m konsa, oh, tout afè m ap byen mache kounye a, m ap jwenn bon sèvis la. An, Diego, epi kounye a pou w di m Diana pa pitit ou? Li pa pitit mwen cheri, wap plede nan bagay sa cheri. Sa fè w renmen zen konsa cheri. Silans! Ou pran m ou vin mete m nan lanfè konsa! Sa madanm mwen gen la mesye? Apa madanm mwen vle fou sou mwen? Dòmi m ye, ou pa nan dòmi, m ap reve! Demwazèl, gen ase kran, gen le kilo, ou mete pwent pye w anndan kay mwen an? M vin kay papa pitit mwen, m vin pot pitit la ba li. Ebyen, Si ou pat konn sa, men sa nan pral fè. Kay isi a se kay mwen. Diego sèlman gen dwa de vizit. Dakò? Waw. Ebyen Diego, se ou menm ki pou konn kisa wap fè a Diana wi. Kisa map fè cheri? M pa kon, kòman, kòman cheri a Diego? M pa konprann. Franchman, genlè m nan dòmi. Sa map gade. Kòman ou peye lajan pou l pa pale a pou Diego? Hein? M te di w m ap mete w nan zen a madanm. M te di w sa. M te di w sa. Ou peye lajan pou l pa pale? Wi. Tout lè w ap vini w pa tande l ap di sa? Ou pa tande l di sa? Oh oh! Ok. M pa gen anyen avèk ou. Diego, e a kòm. Mwen menm ki di w pawòl sa cheri. Wi, wi, wi. Diego mete fanm ou an deyò. Ou pa vle m ap mete w deyò. Paske mwen nan kont ou vin mete m a madanm mwen. Tout kote m pase m wè w deyò. M mete w deyò. Silvouplè. Silvouplè, kay sa e pa kay pa w non. Tann lè m fè kay pa w. Mete m konsa. Djego, ou pa pè, ou pa krent. Pou kiyès ki moutre demwazèl la devan pòt mwen an? Angel, poutèt sa manzè di ak w ap maltrete mari w konsa? Kiyès ki moutre l devan pòt mwen an? Ou sanwont anpil! Pèmèt derespektan! Pou m marye ansanm avèk ou, ou pa ka itil mwen anndan kay. Kounye a pou w pa pè pou w pran fanm pou vin mennen devan pòt mwen an, Diego. Ou konn sa k pase? Wè, gade, m ap fout fin avè w anndan kay isi a. Se swa m ret anndan oubyen mwen ou deyò. Sèl bagay, lè m gen pwoblèm pou mennen m lopital, w a di w pa vle. Ou fin kraze m, pa gen pwoblèm. Anpil papa redon avèm wi. Ok chérie, byen trouve. Gade l gate sèn nan ah.